Rezo Annou Rebati Gino 2, bonswa, bonswa tout moun. E pou moun ki gen yon ti dout, e ki panse ke afè Annou Rebati Gino 2 a se yon rèv, ebyen, men yon nan prèv. Sa vle di nou wè Manmi Frazi, you know, ap fè travay la, yon pakèt lòt moun ap fè travay la, sa yo ki kontribye, sa k ap mande moun pou kontribye. Ebyen, e sa m ap gade la, lè m wè l, m pa ka ret tann pou m al depoze l labank pou m voye resi ban nou. M konnen se gran timoun nou ye, nou konn konte. N a konte, n a wè. E sa vle di, lajan sa nou wè la a, se yon temwanyaj vivan. Paske mesye Iles, depi l gon ti bagay, malgre retrèt li, depi l gon ti bagay, li mete l sou akawont lan, wè sa m di w la, oubyen l voye, li kontribye. Ebyen, li te montre yon pitit gason l, e foto legliz la, foto lekòl, kot legliz li te konn ale, lekòl li te konn ale, li eksplike l sa se legliz kote m te konn ale lè m t ap grandi, sa se lekòl kote m te konn ale lè m t ap grandi, men kòman yo kraze. Epi avan yè, misye vini lakay li, li lonje l anvlòp sa a avèk ti bagay sa yo nou wè la. Sa se kontribisyon mesye Robert Botelus, Robert Botelus, se pitit mesye Iles Botelus. Sa vle di ofisyèlman, mesye Robert se yon vizyonè tou. Antouka, m te jis vle fè ti videyo sa, lè m parèt, tonton kite lajan pou mwen. La, m te vle fè videyo sa pou m kapab ankouraje nou, kòm nou pa tande depi avanyè, pou m kapab ankouraje nou pou m montre nou ke gen moun k ap panse a mouvman. Gen moun k ap travay darachpye pou mouvman. Yo pa pale de mouvman sèlman, yo pa kontribye sèlman, men yo pale pitit yo, pitit pitit yo de mouvman an. Ou wè sa m di w la, pou nou wè kòman vrèman nou kapab chanje vizaj lakay. Antouka, tonton, mesye Iles Botelus, ou konn sa l ye deja, ou konnen nan liv pa m nan, ou se ewo pa m, ou se ewo tout fanmiy lan. Ankò yon fwa, ou fè prèv la. Antouka, nou di Robert mèsi enfiniman. E my dear cousin, we thank you so very much. And moun yo, ann kontinye ankouraje paske nou wè ke mesaj la ap fè chemen l. E viris la ap kontinye kontamine moun. Nou konnen lè n pale de viris la, nou pa pale de viris kowona non, men se viris devlopman e n ap pwone pou Gino 2 a. Antouka, pa bliye ke non pa m se Fedner Botelus. Mwen renmen nou anpil, mwen renmen Gino 2 anpil, e sesi pa gen anyen, absoliman ryen k ap chanje sa. Tonton, mèsi enfiniman. E nou pral voye sètifika bay Robert. E nou si e sèten gen anpil lòt moun k ap swiv chemen sa. Antouka, guys, pase yon bòn joune, ke Bondye beni nou tout. Mwen renmen nou anpil. One love, God bless. Men a yon lòt solèy.